Oh, eskize m. Se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, m konnen m ap gade nan sa, mwen ti jan pèdi. Se pa fòt mwen. W a eskize m, dakò, demwazèl? Dakò, ebyen tou, ou sanble moun m ap chèche. Se pa Love? Wi, se Love. Kòman w chèche m? Non, m jis t ap chèche w pou te ka di w yon bagay ki trè enpòtan. Ok, tankou kisa? Anfèt, m toujou ap pale avèk yon mesye yo rele Mac Ben. Sa raple w? Mac Ben? M pa twò konn wè kiyès non. Wi, sa ka rive m pa wè kiyès. Pa ba tèt ou pwoblèm. Pa tèt ou pwoblèm ditou. Se jis yon malè m vle epanye pou ou. Bon, yon malè? Kòman yon malè? Jenòm sa m konn wè avè l la, li pa yon bon moun. E m pa kwè li yon bon moun ditou. Kòman l pa bon moun? Ki kot, nan ki ang ou kanpe pou di sa w di? M byen di w, m pa ka di w tout bagay. Men m jis di w konsa, li pa yon bon moun. Si w te ka plis fè ti galanti w sou bò l, li t ap byen. Paske m di w Mac Ben pa yon bon moun. M toujou ap kanpe nan lari pale ansanm avè l. Pandansetan w konnen depi yon moun pa bon moun, fò w pridan. Ok, antouka, mèsi. Ebyen dakò, pale yon lòt jou. Dakò, mèsi. Alèkile kèk jalouzi, wi. Ayisyen gon fason yo ye, depi yo alèz ansanm avèk moun, yo toujou ap chèche antre anba kòd ou pou yo met pwoblèm. E an menm tan tou, m pa kwè yon moun te ka pa rekonèt mwen, jis li tande non m epi li wè m pou l anvi ban m konsèy konsa non. Fò m panse a sa l di an, ka gon bagay la, fò m panse ansanm avèk sa. M pral kòmanse swiv Mac Ben de prè. Fò m panse a sa. Antouka. Nan moman la m ta sipoze ap panse Mac Ben, paske m kòmanse jis santi twòp bagay de li. Premyeman, tonton m ap remake l, epi m kòmanse sispèk kèk bagay de li, paske m pa janm wè l lòt koulè ke nwa. M pa konnen si m ka bliye, men tout souvni m di m se nwa m toujou wè. Fò m panse pou li. Fò m panse gran, fò m chèche konnen plis bagay de li. M p ap di l anyen non, men m ap chèche konnen. Fò m toujou met kontwòl sou katye a wi, paske m pa konprann katye a, depi lè m vin la mwen pa konprann katye a. Bon, franchman, tout lide m di m, nèg sa yo m kwaze lòtrejou a konn kochma. Daprè enfòmasyon m di m al chache lòt kòlèg yo. M kwaze nèg sa yo m t ap pale ansanm avèk la, aprè ke yo fè 2 jou nan komisarya a, aprè n ap konn enfòmasyon sa yo. Paske nèg yo vrèman ban m pwoblèm anpil. Bon, kòmandan. Sa k ap fèt? Ou pa pale pou kò w. Bon, ou konnen, tèlman bagay yo anpil nan tèt mwen. E nou te pale sou yon bagay. Bon, m te mennen kèk ankèt tou mwen menm. Men sa m jwenn nan, e li m vin di w la wi. Byen, ou pote nouvèl ban m, menm sa k pase menm? Bonswa. Bonswa. Kòman w anfòm? M anfòm. Mèsi. Ok. M kontan ke w anfòm. Men pou mwen menm, m pa kwè m anfòm non. Sa k pase? Rezon an se paske m tèlman gen kèk bagay pou m te ka di w, men a chak moman ke m wè w, ou toujou ap repouse m. M pa konn poukisa. Hum! Ah bon? Ok, m konprann. Se lè w te bezwen rive. M konprann petèt ke ou menm ou te gen kòb pou bay tonton m, donk w ap pote kòb lan pou li. Epi w tou pase pa la pou w ka te chèche yon fason pou antre sou mwen, pa vre? M pa ret kwè se yon pretèks non. So, m jis gen kèk bagay pou m te ka di w. Se vre, te vini lakay ou an, se pa t mwen menm yo t ap voye. Men, ou se yon moun ke m renmen wè, paske a chak moman ou bò kote m, ou fè zye m bèl, e ou fè m santi m byen. Hey. Antouka, jenòm, ou konn ki sèvis w ap rann mwen. Fò ti ban m tèt mwen tande. Pa nan moman pou m tande pèsòn moun k ap vin radote nan tèt mwen. Premyèman, ou te jis wè m, ou te jis vin pote yon kòb ou wè m, ou wè m. Men pou ki rezon kounye a ou oblije ap chèche je m kote tout koze sa yo? Alò, ban m di w, se vre ke m wè w premye fwa a, m ka di dezyèm fwa paske m wè w ankò. Men ou konnen depi lè m te wè w la, ou vrèman domine m. M ap panse sou ou, se sèl ou ki nan panse m tou. Ou domine m anpil. E se rezon sa ke m vle di w ke m gen vrèman santiman pou ou. Ou konn sa ki fè m ri e ki etonan nan bagay la? Kisa l ye la? Se paske mwen konn non l. Vrèman? Sa vle di ke ti kòb la w te pote pou mwen an gentan fè w aprann non m, gentan fè w renmen m, gentan fè w tout bagay sa yo. Antouka jenòm, m pa kwè m ap rete kanpe fè yon pil tan ap pale ansanm avè w ankò la paske kòb la bèl pou mwen se ansanm avè w la. Donk m pral pran pwoblèm pa w la, ou pou koze pa w, epi m fè sa pou pase m. Poukisa w a eseye konprann? Pa gen pou m eseye konprann non. Epi m swete w pa di m malelve paske m deplase, men m pa ka ret kanpe ap tande tout koze. Bon, m pral gentan. Bon, se yon jwèt pou konprann kanmenm. Bye! Bon, pandan m fè yon ti sòti lòt jou, m al fè ti detant mwen. Epi pandan m ap pase, m wè 3 jèn gason kanpe. Epi m kòmanse ap pale avè yo. Epi m di yo sa yo gen yo fre konsa. M jwenn ke reponn mwen e bòs yo ki fè yo fre konsa. Men yo konnen, nou la pou n pwoteje yo, sèvi. M still ap poze yo kesyon toujou. Mwen poze kesyon, poze kesyon. Yo di, m mande si yo pa ka mennen m kote a. Yo di, o non, ou p ap ka mennen m paske bòs la ap tire yo. Yon pakèt bagay. Kounye a m jis mande pou yo ban m non bòs la, yo pa vle. M di poukisa pou yo pa al avè m kote bòs la. M a fre menm jan avè yo. Men lè m kòmanse ap pèsiste yo, yo ban m presyon epi tou y ap di pou m deplase. Bon, m jis wè gon bagay kanmenm. Konsa konsa tou n ap jwenn kanmenm. Sa w di a bèl bagay. Mwen nou pa fè okenn aksyon sou pèsòn moun. Nou pa gen dout sou li. Enpòtan se w fè paske e kisa w panse n ap fè nan ka sa? Mwen menm tou, m te kwaze 2 jenòm e m gen dout sou yo, m ta pral chache wè w ak kòlèg yo anba a pou nou pase pran yo, pou nou mete nèg yo nan komisarya paske m gen dout sou nèg sa yo. M pa konn kilè m ap rewè mesye yo ankò paske mwen de m toujou wè yo m ap pèsiste yo e fò m konn bòs la. Paske peyi a pa bon e anplis tou katye kote m ye a pa bon menm. Ou te di m sa m pa t panse a sa men kounye a katye a pyeje nan men nou e nou pa ka gade sa konsa fò nou konn sa n ap fè. Salut Tchounay, kòman w ye? Hi Dave, m anfòm, e ou menm? M ka di m anfòm, e sa vrèman fè m plezi tou paske ou twouve vè sou ou lan. Se vre wi, m retwouve. Paske dènyèman, m pa t renmen jan w te ye an ditou. E kounya, ou renmen jan m ye a? Apre sa, kisa k pase menm? Sa k fè kè w kontan konsa? Sa m te di w yo fèt? Wi. Ban m fon ti apwoche. Sa k pase? M santi kè w kontan anpil. Wi, kè m kontan paske sa w te di m fè a, m t al fè l. Ok, m renmen sa. M renmen sa. So, m ka di w kèk bagay epi ou ka tou pratike sa yo. Ok, ou ka pale wi, men ak kondisyon ke ou pa gache sou mwen. Non, m pa anvi fè sa, paske si m te anvi gache sou ou, m pa t ap janm ba w konsèy pou w t al fè yon chwa. Bon, tout sa w di yo bon. M te gentan, m te kwaze ak de patnè, m t ap pale ansanm avè yo, jan m di w la, m gen dout sou nèg yo, e m te gentan fè foto a nèg yo san yo pa te wè. Mwen menm m deja konnen de nèg sa yo, depi m kwaze ak yo nan lari, m ap arete nèg sa yo, m ap mete yo nan komisarya pou konnen plis enfòmasyon de kisa k ap pase nan zòn nan. E nèg sa yo ou di ou kwaze avè yo a, fò nou mete nou alarechèch pou nou jwenn nèg sa yo. Paske an palan de bòs la, e m tande yon kochma k ap bay pwoblèm, k ap peye kòb pou yo kidnape moun nan zòn. E fò m jwenn kochma sa. Bon, pa gen pwoblèm non kòmandan. Kòm nou pale sou sa, nou gen pou n fè rechèch toujou epi n ap ret kominike, paske mwen menm m pral ale wi. Ok. Fò nou jwenn kochma tande. Fò nou jwenn nèg sa. Ok kòmandan. Pa gen okenn deba sou sa. E lè n ap fè wout la ansanm, se pa gen pwoblèm. E sa m t ap di w la, ou wè sa k rive an, li deja rive. Paske pa gen moun ki pa fè mal nan vi a. Se vre, ou brize kè lòt patnè a, ou trayi. Men, m ta swete ke chwa sa w fè a, ou pa refè menm bagay la ankò. Pa bezwen enkyete w, ok? M pa kwè sa ap repwodui ankò. So, m menm ka di ke m kontan, men kote yon moun soti men m vrèman prese la. M p ap ka rete. M kontan. M kontan wè w. Paske w bèl. M ale. Ah, sa ak valè m ap panse nan moman sa la. Ah, ban m al lakay mwen. Dat fò w mennen m kanpe la mesye. Li poko janm vini toujou. Ah wè ak ki ti fanm li ye wi. Ah, m pa renmen sa li fè a menm. Kounya la, m pa konn sa m fè la non. Oh Jezi. Depi an pasan, mwen renmen se w la. Wi cheri. M te gentan konn sa. Men si m di w ka fon ti rakonte m ki jan sa Bon, depi lè m wè sè w la, Ti Yola gon fason nan li poze, epi li gon fason nan li ankò, stil dabiman madanm nan, jan li mache, waw. Ou fè m kontan plis. E se yon moun konsa m t ap chache plis. M ap reponn ou pou sè m nan. M kwè si l te la l t ap di w Bienvenue de la famille. Ok, e aprè sa? Hey! Fè m sezi. Pa janm wè sa. Nou abitye ale nan staj, e pa fòt mwen. M kwè se nan Biden nou ale. Kote sa pitit? Ou konnen lekòl la prale nou pitit. Pa al Biden kounye a non. Antouka, kòman w ye? Kòman tout bagay ye? Anfòm? Bravo. Kòman menaj la ye? Pitit? Jan w di pitit sa la? Anfen, jan w di pitit sa la gen koze. Bon, ou konnen se ou m genyen pou m pale. Pou lè mwen pati, ou pa menm di m kote w ale, m pa di. Se pa fòt mwen, m pa t panse si m t ap soti bruskeman konsa, e pa fòt mwen. Bon, m pa wè kijan m ta kòmanse. W ap fè m ri, w ap fè m ri wi. W ap fè m ri franchman. Semèn nan pa t twò mal pase. Kisa? Cheri m fè yon remak. M remake ke syèl la konn gen anpil etwal. M remake ke pi bèl etwal la ou konnen se ki? Ou serye? M pa ka di w si m serye, men sa m di w la se sa m ta di. Ok. E aprè sa, syèl la p ap soti ankò? M pa kwè l ap soti. Paske m renmen wè sè w la, m ta renmen rewè l ankò. Ok, m pral planifye sa avè l epi n ap gen nan semèn k ap vini an m ap fè w konprann sa. Oh Cheri, ou konnen m gen yon trè bòn nouvèl pou ou. Bòn nouvèl la. Non, se ke m pa t wè fason pou m te di w sa. Ou gen yon bòn nouvèl pou mwen konsa, epi w tris konsa? Ou konnen nan jou yo la, nou pral vwayaje. Nou pral vwayaje? Baby, epi w gen yon bòn nouvèl konsa, epi ou tris konsa? Se sa, m pa tris, m t ap imajine plizyè senaryo. Anfèt kont, m sonje bagay m t ap pale w la. Wi. La sa ta di a. Silvouplè pou mwen, silvouplè pou mwen. Men pale, pale, oh. Ok. Kounye a la, ou kwè m te di w m renmen nèg la, fò m ansanm avè l. Ou si se renmen w te renmen l? Youn nan yo, m pa bezwen konnen. Jan m te di w la piti. M ansanm avèk ti nèg la. Men, malgre sa li te toujou konnen, li te toujou li te renmen Daly, men gen seri de bagay ki t ap fè. M pa konn sa pa regade m, paske mwen sa m te bezwen an, konnen fò ta fè ti jalou a. Li ka wè ke w renmen l. Bon, sa va pitit, ban m ba w bèl kiki dous. Ou pa konn ti gason mouri? Sa w di konsa? Ah bon! Sa l te genyen? Poukisa w sezi la a? Non, m etone kisa l te genyen ki te mouri a. Bon, m di w. Kounye a la, Hey! Non. Kilè n ap fi? N ap plizyè fi? Non. Sa w konnen ki te pase? Raquel te nan baz. Ah bon? Ti bagay sa pou m te gentan konnen yo paske ou t ap fè stil ou fè m te esplike w. M t ap fè stil, sa vle di. La, ou te pran m ou voye m anlè bi a t ap mwen, sa fè m pa esplike w. Ebyen ou pa wè kounye a, a m te konn pale w pou li. Ou pa nan cho kounye a tou? Yo pa lonmen non w? Pa lonmen non. Ah bon? Mwen m lakay mwen m pa ka rete yo di konsa pa lonmen non. M pa t konn pale w? Ou te toujou panse se mal te vle wè pou ou. Ou pa t renmen avè l tou non. Ou pa t menaj avè l? E pou t al kraze relasyon an. Ou serye? Ou pa t renmen yon moun epi w t ansanm avè l? Talè. Bon, lè m ta eksplike w tout bagay byen. byen pwòp, m te sou rezo pou ansanm avèk, ou te voye m anlè, ou t ap pale pou Dali, sesi sela, bagay, kòmsi mwen pa te konèt mwen anvan Dali. Antoulèka, mwen menm, m te tande li te nan dil. M wè li gen lajan. E li pwofite. Ou se, sa vle di, ou panse m pa t janm zanmi w? Ou panse m pa, ou panse m t ap vle wè mal pou ou? Lè m t ap pale w, m te di w pase, si w pase m pa gen anyen non. Ou pa gen anyen. M fin manje kòm m t ap manje. Epi w pa ka rete lakay ou kounya. Dakè l mouri. Dali ka fòse kriye pou Dakè l mwen pa te Epi w pa ka rete lakay ou kounya. Bon. Rezon ki fè m pa ka rete lakay la. M ap tande w wi. Se paske bòs Dakè k ap travay ansanm avè l la, m pa rekonèt li. M pa vle l mache nan lari a tankou li menm ki rekonèt mwen epi mwen m pa rekonèt li. Se sa k fè m pa ka rete lakay. Malgre sa, mwen m pa regrèt anyen sa m te fè non. Bon mwen se Dakè l t ap mennen m ap mennen m mache kòm mwen tounen fè kòm mwen. Nou pral pa ni mwen, ni ou. Ni sè m nan. Apa m ta pral mande w e sè w la pou t ap kite? Non, m pa ta ka kite l dèyè cheri. M kontan paske m te tèlman renmen sè w la. M pa t ka rete pou sa. N ap vwayaje. Sa vle di depi mwen t kòmanse aprann pale dirèk la. Lè m vin avè w, lè m ap pale avè w, w ap di m so what? What? Anfèt, baby. E kounya baby? Kounya cheri, e sa n ap fè? Cheri, nou p ap rete paske nou gen bagay pou n al prepare. Anfèt, ou pa t janm renmen Michael vre. Lajan w t ap defann. Kounye a w fin defann sa w soti ansanm avè l. A sa vle di menm yon kanè genlè ou pa t menm gentan fè. Ban m di w yon bagay. Pou dat ou rekonèt mwen, sa vle di nou grandi ansanm, nou fè tout karyè nou ansanm. Kounye a lè m te fin defann, m di w mwen renmen Nakel, p ap gen te wè son bagay m ap defann, Nakel, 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 menaj Dalie m di w wi. Wi, Nakel ke nan Dalie. A wi, m te renmen l tout bon. Epi jan w t ap fè figi w chèch devan m lè w t ap di m konsa w te renmen nèg la, ou te sesi, ou te sela. Sa vle di m te ka fè Dalie pou ou. Mwen pa kriye menm. Bon m te ka vin kriye nan kay Nakel menm si m renmen. Oh fanm Jezi. Sa m gen. Serye? Yon sèl remò m te gen. Ki remò? Yon sèl remò m gen. Sa vle di, ou fin. Non, paske lè m, paske lè m t ap manje lajan ou pa t la pou n te trip ansanm. Sof sa. A sa anyen m pa t manje lajan sal sa yo ansanm avè w? Sa vle di lè w t ap kouri a pou m te kouri ansanm avè w? Hey, pou m te kouri ansanm avè w? Sa vle di ou pa soti avèk anyen menm. Tann wi, ou pa soti avèk anyen menm. Ou pa gentan fè w kanè antanke fi, bagay sa yo, ou te ka menm gen yon ti kòb nan men w pou te ka fè yon biznis. Ou te kite sa yo ke w ap fè a. Bon, si m konn yon dezyèm nan kèl m ap pran. Yon twazyèm nan kèl m ap pran. Yon katriyèm. Tout tan m ap jwenn nan kèl m ap pran. M pèdi wi. Ou konnen te gen yon ti fi m te byen ansanm avè l ki rele Tamara. Li te byen ansanm avè Dali tou. Ou pa t gentan rekonèt li paske w te gentan ale. M konnen ti fi a ban m dan di poutèt tande bagay nan kèl la. Ansanm avè l. Ti fi sa a pran ansanm avè m baz. Li met nan lavi. M fè je m byen chèch pou l tankou m pa wont men m wont wi. M pa kriye men m wont wi. Ou kouri? Non. M pa kouri non. M fè je m byen chèch. M pran pòz m di si te konn la fè te renmen sa nan dezyèm la ke m ap tounen pran ki bò ou wont pitit k ap kale m. Epi li ka vanse m pa wont. M tèlman wont. Mwen t panse sa. M wè se Michel. M mande w sa w ap fè la. Sa w wè m ap fè? Talè. Pou ti fanm sa w kite m nan, pa vre? Kite m? Ou serye? Mwen ki kite w? An, se paske w te gentan gen yon lòt fanm ki fè w t ap pran pretèks sesi sela, pa vre? Yon lòt fanm ou te gen. O mwen, ou ta pran yon fanm ki pi bon ke mwen. Hop, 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 hola tou, hola tou. Fon ti kenbe. Wè si se kòd ou k soti nan men mèt ou, ban m tire m fò konprann. Konprann m. Kilè va kiyès anfas ou? Ou wè fanm sa? Ou wè sa? Li ban m tout sa m pa t jwenn nan ou. Li respekte m. E l p ap trayi m. E tou, li p ap oze l pran pwòp zanmi m kòm nèg. Alò l pa nan kad. Ou konprann sa m ap di w la? Konprann jan w ap pale. Li merite yon minimòm respè. Mwen pwochèn fwa towo, m pa konnen si se raj ki pran w, oubyen si se kòd la ki soti nan men mèt ou k lage. Pwochèn fwa m kwaze w. w ap trete madanm mwen mal konsa. Gade, di mèt ou, kòm ou se yon towo, se lage yo lage w. Si l pa ka vin mare w, mwen menm m ap mare w nan solèy la e m p ap ba w dlo pou bwè. Ou dwe konn vini ban m respè pou madanm mwen. Depi sou fòm. A pou fanm konsa pou ye, ou pa wè, nou menm jan. Ou wont la cheri. Wè lapousyè sa k fè w sou moun konsa, lapli pa tonbe tande. Fè je w chèch. Bon, m al nan telefòn ou, m pase lakay ou. E m espere ke pwochèn fwa m al nan staj la. Ebyen cheri, dakò, m ap fè sa, tande bebe. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò bebe, m ale. Antoulèka, m byen kontan m pase lakay nou. M byen kontan fè ti pale sa ansanm avè w. Antouka, m fè pwosè pou ou. Nan e vre men. Cheri, fanm nan gentan gate sa. Bon, kòmsi jan de fanm sa wè pran kounya la jiskaske l ap fè wout nan lari. Non cheri, talè, talè, talè. Konn kijan w ap pale tou. Avan l te mennaj mwen, e m te renmen l tout bon. Li te mennaj ou, men kounya la li pa mennaj ou ankò. Li pa gen dwa pou l ap trete m jan l ap trete m nan. Se vre li pa gen dwa pou l ap trete w. M konprann cheri men, bon ti respè pou mwen. Mwen kòman ti nèg la fè pa monte renmen fanm nan. Fanm nan pa menm bèl menm lap fè stil. Waw mesye son afè. Valè ki koz tout sa wi. Si li pat dim pase nan wout sa, m pa tap kwaze ak vye salopri nèg Michel la.